Hey, sa k ap fèt guys? Nou anfòm, m salye nou. Waw, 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 waw. Sa w panse, sa w panse, sa w panse. But mwen nan travay mwen la, m pa ka sipòte. M di bon m vin pataje bagay sa ansanm avèk nou. M gon zanmi m ki voye m al tande mizik sa, misye di oh m konnen w pap tande mizik payen konsa menn, men piti sa al tande l menn. Se youn nan nèg m te toujou felisite. M al tande mizik la, sa w panse, sa w panse, sa w panse. Anpil bagay wi. Nan fen mizik la misye ap di e ou menm vodouyizan, e ou menm frè kretyen kisa w panse? Ou menm kap tande m la m vin di w kisa w panse. Youn nan bagay nou lage chaj la sou Ayiti kòmsi jan peyi ap mache la se dyab. Ou menm kretyen kap tande m. Ayiti pa gen pwoblèm dyab. Pwoblèm Ayiti a pa pwoblèm dyab. Tout peyi dan le mond gen dyab. Se konsyans sa. Sa w panse? Se yon mizik de konsyans. Se nou menm ki pwoblèm Ayiti a. On nèg pa bezwen vin pran pòz ranpli. On nèg pa bezwen vin pran pòz pale an dotre lang. On nèg pa bezwen pran pòz onksyone w pou ap lage pwoblèm peyi a se pwoblèm dyab. Pwoblèm peyi Dayiti se pwoblèm nou menm, pèp ayisyen. Nou dispèse dan le mond akoz pa gen inite antre nou. Sa w panse? Waw! Sa w panse? Pwoblèm n ap travèse la, li pa. Nou pa bezwen lage chay la sou dyab. M p ap fè defans dyab non, m konn sa dyab ka fè. M konnen divizyon e li k papa divizyon. Men nou menm nou gen pwoblèm konsyans. Toutotan nou pa konsyantize, toutotan nou pa pran desten nou an men, tout sa k pase nou, nou pibliye l sou rezo sosyo pou yon jou, 2 jou, apre sa, sa fini. Imajine w yon mèt andwa, mèt Dorval mouri, nou pibliye sa pandan kèlke jou, sa fini. Kisa w panse? Nou lage tout pwoblèm peyi a konsa. Avèk nou okenn moun pa ka vanse, okenn moun pa ka fè siksè. Okenn moun ki bò kote w pa ka fè siksè. Okenn moun ki bò kote w pa ka gen yon vizyon. Li pa ka grandi. M konnen vwa m pa rive lwen. Men ou menm ki ta ap tande videyo sa, eseye pataje l avèk yon lòt frè w. Mande l kisa l panse. Kisa w panse si w ta ban m lebra? Ou menm pastè k ap plede pwononse sou lavi jèn gason ki gen vizyon an. Ou m deklare sou lavi w ane sa a se pou tèl bagay. Mande, tanpri frè m, ede l avèk yon kou pito. Sa w panse si w ta ede l, si w sispann deklare sou lavi l, w ede l? Jèn fi a grangou w ap deklare sou lavi l. De twa jou li fè tenten epi ou di l pa t kretyèn. Sa w panse si w te ba l, si w te pran nan lajan ofrann nan, ou te retire yon bagay ladan w te ba l al manje, sa p ap deranje w non. Sa w panse? Waw, sa w panse? Ou menm frè m, k ap moute yon kay 10, 30 pyès, epi gen yon malèrèz ki pa ka dòmi, lapli enpeche l dòmi, solèy, lapli, tout, tout, tout sou do l anndan kay, vye kay la. Sa l ye si w te mwens yon kay nan 30 pyès wa? Ou te moute l 29 pyès, ou te moute yon pyès ba l, te fè l kado. Sa w panse? Kisa w panse? Lè yon jèn antreprenè desann Ayiti epi li di bon mwen m fin fè kòb Lèzetazini, m fin fè kòb Kanada, m fin fè kòb an Frans, fredi a bon m pral Ayiti, m pral envesti. Lè l rive l kòmanse envesti mesye, kisa n panse lè nou tiye l? Non sèlman nou detwi yon rèv, nou detwi tout fanmi, nou detwi tout moun ke l t ap bay travay. Sa w panse? Kisa w panse lè sè a malad olye w ap plede deklare sou lavi l epi w te mande ou ta mande l ou bon bouyon deja? Kisa w panse si w ta fè l konsa pito? Lè yon ayisyen bò kote nou l ap vann yon bagay olye n achte l nan men l nou pito achte nan men blan kisa w panse si w ta ede l? Si w ta achte nan men l non sèlman ou ede l men ou jwenn bagay la tou se menm bagay la w al achte nan men blan an kisa w panse si w te ba l lebra? Waw. Mizik sa menm mwen li touche m. Li touche m vrèman paske. Banm di w yon bagay, ou konn sa k pase? Tout peyi gen bandi. Brezil la m ap viv la, la rèd a bandi. Rèd. Tout peyi gen dwòg. Brezil atè a la rèd a dwòg. Tout peyi gen vòlè. Brezil atè a la rèd. Men l mache. Peyi a mache, mesye. Se yon pwoblèm de konsyans. Se yon pwoblèm de konsyans nan peyi a. Konsyans. M swete ke videyo sa a. Wè jan m ye la? Gade, gade. M ap travay. M pa ta sipoze fè yon videyo konsa. M ta di, a, non. M fè l konsa menm. Pou m pataje l avè w. Kisa w panse? Si w pran konsyans. Kisa w panse si w pran konsyans epi ou sispann, ou sispann kritike lòt la, ou sispann pale l mal, ou ba l lebra pito. Ou sispann di ou te wè sa pou li, ou sispann ap gade l, gad ale l. Ou sispann gade, gade machin nan k ap fè aksidan men ou avèti chofè a. Ou sispann kritike, ou met men nan pat la. Epi ou sispann fè bagay w ap fè a mal lè yo korije w, ou pran konsyans ke ou nan movèz direksyon tou. Ou jete egoyis dèyè, ou pran konsyans, ou pran konsèy. Kisa w panse si w pran konsèy? Lè yo di w monchè direksyon sa w ap fè a la pa bon, epi w pran konsyans, ou pa fè l. Kisa w panse? Kisa w panse? Si w sispann gaspiye tan w, gaspiye enèji w, gaspiye rèv ou, ou fokis pou avanse, kisa w panse? Mwen renmen w anpil. Kisa w panse? Se videyo sa m te pote pou ou. M pa t ka sipòte ankò. Nan pran pòz pwotestan nou Ayiti, nou pa ansenye pèp la kòman pou l fè lajan, nou pa ansenye legliz la lajan enpòtan. E kòmsi nou fè yo konnen lajan se dyab. M sonje an 2014 gon pastè ki te kanpe anndan yon legliz, Bondye pou mwen se te yon etid li t ap fè, gras a Dye, se pa t sou yon chèn. Monchè misye di Facebook se dyab, entènèt se dyab. Mwen menm ki te gentan gen yon ti entèlijans, Lè sa a, Ayisyen pa t ko twò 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 bay, sitou andeyò avèk Facebook la. M di pastè, m poze kesyon, m di pastè, m pa kont ou non nan sa w di a, men kesyon Facebook se dyab la, li pa, m pa, m pa, m pa, m pa santi m ka dijere l. Li, sa w wè si w ta, si w ta di se fason ke moun nan pral itilize Facebook la, dyab. Paske Facebook la son, son yon aplikasyon ke l ye, yo itilize sou rezo sosyo yo ki enpòtan, dakò? Misye te pou te di mwen menm tou son dyab ki nan tèt mwen. Aktyèlman la m wè pastè sa kilè sa ap vann machin sou Facebook, l ap fè piblikasyon machin, m ta pral, m eseye antre an kontak avèk misye, bon, li pa reponn mwen, m ta di misye kounye a w anplwaye ka dyab? Kisa w panse si w pa konn yon bagay ou pa foure bouch ou ladan? Kisa w panse si w sispann zonbifye yon gwoup moun ki devan w? Kounye a misye anplwaye ka dyab wi, l ap vann machin nan rezo dyab la. Kounye a pastè yo pa kite pa kite dyab jwenn Facebook pou yo itilize ak WhatsApp. Yo te di se dyab wi. Tèlman anndan legliz la nou pa vle transfòme l. Bondye ap kriye paske l wè nou kite. Li di je vous ai donné les clés du royaume. Nou kite kle a bay payen. Kisa w panse si w pran kle a? Ou voye jèn, ou di jèn, jèn kretyen al, al aprann teknoloji, al pran enfòmatik li. Al, al nan enjenyè, al nan yon seri de bagay pou transfòme, pou transfòme sosyete pa w la. Kisa w panse? Tout gwo syans yo se pou dyab. Kounye a lè nou gen pwoblèm, nou oblije al kay dyab la. Kisa w panse? Ke videyo sa touche konsyans ou. Si w pa reyisi, se ou. Kisa w panse? Si w chanje atitid ou, chanje konpòtman pou avanse. Kisa w panse? Si w dakò kite m avèk volonte m epi ou menm rete avèk volonte w. Kisa w panse? Mwen menm mwen panse ke m dwe chanje mwen menm nan avan. Avan m al chèche chanje moun. Eseye chanje ou menm nan. Pi antouraj ou va chanje. Give Entrepreneur, love you guys. Sa w panse?